Move mesye. Atis sa move anpil wi. Banm pran foto avèw. Fanatik ou m ye. Map swiv ou lontan wi. Yo, atis sa move. Wè sak sou mwen yo la, Real shit. Konpran bòt sa man. Sa gade mwen, bòt lan 880 dola m peye l. Yeah. E bout jean sa man. Kòman w pran? M pa peye l chè non. 3000 dola. Yo, atis sa, avan m fè dènye kalkil la, konbyen kòb w achte kòsaj sa menm? Oh! Kòman, kòman kòsaj la? Ta frape m, lo, lo, ey, ta frape m nan figi misye, kòman w ap vin di m pri kòsaj? Ala chen soumoun. E pa fòt ou non w pa alamòd, ou genlè pa wè e sa w k ap mennen. Ou genlè pa wè sa. Ap vin di m kòsaj, m tap frape menm nan figi misye, vòlè, vòlè oubyen vòlè yo sou mwen la.